peyi a, mesye kòmanse di wi. Ata menm pye bwa ou fè planin. Nèg yo rive kon konya bay te konn fè 12, men konya se 2 fè. Ase wi. Ou konn ti bagay te chè Ayiti la de wap manje yon bagay. Fò w fè rezèv paske pa gen moun ya ki gentan enjòk mwen. Aha moun vin la. M gen pou fè tout. Dwe tann, dwe tann. Ou pa ka pale anpil. Paske. Konpè a. Sa w pale ou menm sèl konsa. An bon travay konpè a. Pa kite peyi a pran tata w non. Wi konpè a. Pase frè mwen jan peyi sa ye sa pre chèf li a li menm tèt ou ap pèdi wi. E kouman lòt moun yo ye frè mwen. Konpè nou ya konsa. Monchè. Konpè a. M pa tande w menm santi m. Monchè nou la frè mwen nou la nou la nou la gras a Dye. M santi m chagren konpè a m pa tande w menm. Nou la gason. Monchè nou Fò ti chita non. Alèz. Assieds-toi. Mèsi. Je vous sois. Je vous sois. E nou pral palman. M pa tande w menm depi maten konpè. Monchè frè mwen dan poukwa menm se nan lari a m te ye. M konnen konpè. Depi w nan lari a, w ap fè kòmè a kriye. Kòman i fè konnen? Se yon ti zozo a. Ou konn m te konn balanse ak ti fanm anba anba mòn kote Migo a. Men zen wi konpè a. Kounye a ti fanm sa frè nou ta fè yon ti lamou. Nou tounen ankò? Ah, nou wè tèt pa antre bouch an twò fò. Konpè, m konnen madanm nan jaloux konpè, m pa jwenn nan 2 ran. Monchè, oh mesye nou pwoblèm pou mwen la. Se sèl ou ka ede mwen nan katon. Rete konpè a. Sa w konnen k pase? Se madanm sa bon moun konpè ou di w bon nan pwoblèm. Touye tèt nou. Dem pase nan kanton pa w. Ou wè di kwa? Konpè touye tèt nou. Manje a pare. Men se pa pou sa pou trayi mwen pou manje. Ou konn sa? Mwen konn sa pou ta di w. Ou menm se trip, mwen menm se trip. Ou natirèl, natirèl konpè. Natirèlman palan. Ya mò pa ka separe nou, fanm pa ka separe nou konpè, wi. Wa devan ye. Ou mèt pa ye. Wa devan ye. Menm simityè pa ka separe. Non, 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 non. Ata bawo, bawo mete divizyon antre nou. Manti. Natirèl. Manti, manti. Kounye a fanm nan gon pafen anwo, li pa gen pafen ankò. Dyab la kay la. Pafen an fò. Pafen an fò. Banm santi mwen. Wi. Mwen sa m di w la. Menm pa fè anyen gade kote mesye. Menm pa fè anyen konpè. Men kòman w ka ede mwen? Abi sa konn. Ann pale yon ti jan pi cho paske madanm nan lakay la. Ou konn son nèg se solisyon tout pwoblèm ye nan kanton an. Wi, kòman w ka ede mwen? Sa kòman fè konpè? Ban m chita. Men fite an wow. M fite an mwen tou. Kwa nan pa ansanm lakay ya. Ok. Yè m pa dwa bwase madanm di madanm kòman sa va kòman. Mezanmi! Abi kon lakay on soti. Ale, mwen kenbe kò a wi vye nèg. Ti moun nan wè nou ti tako. Kenbe vye kò mwen m li frè mwen m la medam yo pran bijou dada. Santi pwè. Mezanmi! Mwen gen yon ki te nan pa fè sa. Non m pa konnen se ti nèg lan ki Jezi! Ti nèg lan ki voye pwen. A men tou etèn banm pran ti kal pran ti kal pou m ale. Mezanmi tou etèn. Li pa te bon pè tou. Toupatou tou etèn. Lamou fèt enpe tou. Natirèlman. Wi, gide, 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 gide. Ay, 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 tou etèn, pa de mwen, tou etèn, non. Pa fè. Wi, Robert. Tou etèn, ok, natirèl. Tchaw, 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 tchaw. Ti grenn sa li te renmen m vre. Apèn jwenn ak gen nan achte bay sa yo pou mwen. Madanm nan pa yach m te jwenn konpè tou imen. M ta bay chere yo pou mwen. Kayè madanm nan m ta pre emisyon, m ta fè yon bagay, m ta di konsa. Konpè tou imen woy, ou ya vi. Pote 2 slip pou mwen. Kounye a li ta pote yo ba mwen, madanm nan ta kwè se li k achte yo vre. Poutan se yon lòt fanm ki ba yo. Mesye! Antan konnen tou imen machè o nwa, li rive isi a wi. Se yè ou konn tout bagay, m ta swete ou fè l rive la. Anvan madanm nan vini, m fè mayi a, ke m fè ranjman an. Si se yè a vre, fè l vin touye men non se yè m fè ti ranjman an. Anvan madanm nan vini, men kè m ap sote wi. Ou pa mele jèbe a mwen non apa. Pa enkyete w, m te mete, m fè bwat la pou ou deja. Lè w rive nan lekòl la, w ap ba timoun yo manje ti manje nan men w tande. Non. Pa menm gen anpil lajan. Men vye bwat sa pou ou. Te mete ti kò a pou ou. Rete! Konbyen? San anyen. San mwen ya, san mwen ya. Ti nèg la wè m ap mennen lekòl. Lekòl m ap mennen ti nèg la. Gade gwosè vay sa konpè. Men bwat ay. A tou etè timoun nan timoun piti ye. Timoun piti timoun nan ye. Seyè a touye men pèdi tèt wi. Men si bwat ay m fè pou li. Men mwen ta wè konpè a pote o dwa ou fou. Epi timoun nan se ou pou tolere, timoun nan se pito ou yo pa sipoze ap bal venn kiyè. Men grinèl desann konpè a mete o dwa toujou. Pa Cecile, al nan lekòl la, di pwofesè a m pa ka mennen w ale jodi a, mwen touye tèt la, mwen fon ti palake. Non, m pa ka janbe lari a. Mezanmi, mi A konpè a, ki ti Al touye tèt timoun nan se pitan m ye, fò m leve pitan wè. Ou menm pote konpè, ki menm kouzin, kouzin janbe, janbe kay la. Mezanmi. Ebyen, si w bezwen, bezwen gran papa, ou mèt Wi, m gen bezwen pou li, m gen bezwen pou li menm. Ebyen, m ap tann ou papa, m pa ka janbe lari a. Devan, devan. Men non, touye tèt, se pa konte timoun nan. Paske si timoun nan, se timoun sa. Wi. Pi a konbyen la ki tèt mwen, mezanmi? E, m fè bwat la pou li. Pwofesè lekòl la toujou renmen manje bwat a timoun nan, m fè yon ti bwat pou li konpè. Wi. M tande wi. M ap vini kounya, nan konpè mwen. Pa de pwoblèm. Ok, vye frè. Bon, se bon ki timoun nan, se pou fè levanson. Pa gen pwoblèm. Pa ka lage kon chwal. Lè moun pa gen travay pou fè vre, mesye. Nèg sa ka seke nenpòt gwo jaden wi. Men konpè pote yo dwèl wi. Hey! Hey, mezanmi. I gen rezon soumoun konsa, wi, i jwenn relasyon. I an woto. Ey, konpè touye tèt monchè, si m pa t gentan prese ak timoun nan, li t ap rive an reta. Li t ap rive an reta. Annik yo sonnen, bling! M gentan rive. Ah, ou gentan rive. M mete nan lòkòl la. Kounye a midi ankò, se mwen ki pou al pran. Ka ou tou montre bon. Monchè, lè m di w timoun nan fè mwen se ou fè l, w ap pran bon ti von la nan fè. Mwen pa yon gran cheval konsa, konpè kat pye konsa, pou mwen pote ou mete. Rete nan limit ou. Timoun nan se mwen ki fè l. Ah ben, ok, pa gen pwoblèm. Rete nan limit ou. Paske menm si ou ka pote yon konsèy pou mwen, vrèman, m ka pote yon konsèy pou ou. Ou pa bezwen deranje twa. Pa gen pwoblèm. Ann palman. Konpè. Sa k pase w? Sa pa gen bezwen moun la, konpè. Pou menm ti fanm nan. On bagay pou fè kon la, gen se peye m ta peye w.